Mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue à mon canal de YouTube, Amos El Conquistador. Avant de commencer ma séance de vidéo, je tiens à remercier mon Père Céleste et an menm tan mwen rekonesan de l'Amérique du Sud, spesyalman Chili. E jodi a mwen ka twouve mwen la, se gras a Chili. Men se entelijans pa m avèk gras Bondye ki nan syèl la. Jodi a mwen pral pale konsènan de moun k ap vwayaje yo. Mwen pral bay yo san filtè. San filtè. Ak tout kè mwen. Mwen pa gen enterè. Kwake mwen konnen, e ou mèt pale bon bagay, moun ap bare w pou pa ba w like, y ap toujou bay san valè, like epi kòmantè. Si videyo a fè w plèzi, ou kapab bay kòmantè. Nan ka kontrè, ou kapab fè sa ou vle. Ou gen libre arbitre. M pa di w ban m like, m pa di w ban m kòmantè. Men m kondane pou m pale avè w avèk tout franchiz. M pa gen enterè tou. M ap bare w. Paske w p ap ka pran plas mwen an. Je suis psychologue de profession. Je suis un avocat raté. Je suis traducteur. Je suis un aspirant anthropologue. Ou pa ka pran kapasite sa m genyen an. Sa m kapasite m genyen, m genyen l nèt. E se pou mwen sèl li ye. Posibilite men sa ki rive avèk moun k ap vwayaje sot an Amerik di Sid pou ale an Amerik di Nò. Espesyalman ou konnen Meksik se pwen santral la. E gen moun tou k ap sot Ayiti tou ki gen ti zo nan men yo pou yo rive jisko Meksik. M pral ba nou kèlke itinerè e nou kapab fè pou ke nou kapab reyisi nan vwayaj sa. Posibilite, mwen sot nan Amerik di Sid, pa menm jan ak tout moun, mwen te gen yon rezidans ki ekstrèmeman enpòtant nan menm ki se la rezidans chilyèn, ki te pèmèt mwen antre Meksik kòm touris. Avan tou, mwen te antre Meksik kòm touris. Mes enfants sont nés au Chili. C'est-à-dire, ils sont chiliens. Automatiquement, ils sont qualifiés pour rentrer au Mexique. Epi, yo kapab antre menm Ozetazini san viza, san pwoblèm. Men mwen menm, non. M te dwe gen viza. Posibilite e rezidans mwen an pèmèt mwen te kapab penetre nan tout Amerik Latin nan san viza. Men, pou m te kapab antre Ozetazini, mwen te bezwen viza. Men sepandan, lè m rive Meksik kòm touris, mwen fè azil, mwen aplike azil. Posibilite, e gen moun ki konn presipite, ki fè yo konn echwe nan vwayaj yo. Ma, sa yon ansèyman m ap bay. Mwen pèsonèlman, m t ap pran bi, m pa t ap janm vwayaje nan ajans de vwayaj ayisyen. Sa se premye sekrè a. Lè w vwayaje nan ajans ayisyen, kiyès ajans ayisyen an voye? Li voye 40, 50 ayisyen nan ayewopò. Enben, lè 40, 50 ayisyen parèt devan imigrasyon Meksik, yo p ap gade yo konsa. Se rezon sa a, yo tounen anpil nan konpatriyòt yo bak, kwake yo te gen yon paquetes turístico comprado completo, yo voye yo bak. Paske w pa konn vwayaje abitan. E pou abitan, gen anpil ayisyen wè yo voye tounen Meksik, se nan abitan yo tounen. Paske yo vwayaje an mas, yo toujou byen fè kolòn. Bon, kisa k ta fè m bezwen kolòn? Mwen konn pale espanyòl, m pa bezwen moun fè anyen pou mwen. M konn sa pou m fè. M gen plis ke 10 an depi m ap vwayaje e nan plizyè peyi, m pa gen pwoblèm sa. Posibilite, sa k fè sa, lefè ke gen nan yo ki vwayaje sal tou, ki yon ti jan sal, yo pa vwayaje kòm touris. Se ki fèt, Sa defavorize antre yo nan Meksik. Ok, lè w vwayaje kòm touris, ou dwe sanble a touris la. Non sèlman ou dwe sanble a touris la, paske vwayaj se yon bagay ki planifye, ou dwe planifye pou vwayaje. Ok. E m pa gen enterè, m pa bezwen ni like, ni kòmantè sa m ap di. Si w vle ban m like. Si w vle. Paske i pa yon kote gen obligasyon, m pa paske w ban m like, m pa ede w ni ede w, m pa ka ede w, m pa ka ede pyès moun. Ok? Moun pou m ede yo, men youn nan bò kote m la, e madanm, epi pitit. M gen 2 pitit sèlman. M dwe. Posibilite, ajans de vwayaj ayisyen yo konn fè konpatriyòt yo abi. Yo fè yo peye pi chè ke sa. Men, ou menm ki vle vwayaje nan rakèt, si w vle gen kòb pou gaspiye, m pa konn si w te jwenn dwòg, m pa konnen. Men, vwayaje se yon bagay ki senp, ou bezwen 3 bagay, 3 kritè pou vwayaje. W ap bezwen rezèvasyon dotèl peye, konfime. W ap bezwen, ou konnen tikè a se yon obligasyon. Konsa tou, w ap bezwen asirans de vwayaj. Byen ke lè w rive nan ayewopò a, yo pa prèske mande w asirans de vwayaj, y ap konnen ke ou gen tout bagay konfòm, ou chwazi yon ajans de standa pou vwayaje, sa kapab fasilite w kèk bagay. E lòt bagay ankò ki ka fè Ayisyen tounen, ou pral vwayaje kòm touris, ou pa ka pote yon pakèt malèt, kwèdèk ki mezire prèske 20 kilo. Gen posibilite y ap wè se rete w vin rete. Men, fò m di w sa, men lè w chwazi yon vwayaje tankou, ou vwayaje yon avyon tankou Sky, Chili, pa reklam m ap fè pou avyon, paske yo pa peye m pou sa. L ap difisil pou yo voye w tounen nan yon avyon kòm sa, sitou avèk yon madam ki rele Convita, ki konn prepare paquetes, e li ka voye de, twa Ayisyen nan yon avyon, byen fre, epi l ap difisil lè w rive nan yon ayewopò kòm sa, yon ayewopò tankou Cancun, ki yon vil pirman touristik, e m te fè touris la nan vil la reyèlman, l ap difisil lè w voye w tounen. Entonces, e se konsa w dwe vwayaje, prepare vwayaj ou. Epi lòt aspè ankò ki gen, Ayisyen k ap soti Sendomeng yo. M ap ban nou kèk itinerè, kwake m pa fè pratik la, men mwen menm, bon, a lèd de eksperyans, entèvyou m fè a kèlke moun, kèlke moun mwen kotwaye, li ka ban m kèlke apèsi de sa. Moun k ap soti Sendomeng yo kapab antre Beliz. Ok? Moun k ap soti Sendomeng kapab antre Beliz. Konsa tou si yo jwenn antre Salvadò tou. Lontan, sa fè kèk ane, lè m te Ayiti, Ayisyen te ka antre Salvadò san viza. M pa konn kòman kondisyon yo ye kounye a. Men, lè w prale Beliz, w ap bezwen viza Panama, paske w ap fè eskal Panama, w ap bezwen yon viza tranzit pou Panama. Epi apre kwa pou kapab ale Beliz, sètadi ou konnen w ap bezwen, sa yo, Ayisyen k ap pase pa Sendomeng yo sitou, kapab fè sa. Apre sa, pa gen maji nan bagay yo, se w ap vwayaje, mete kòb nan mouda w, epi pou vwayaje. Epi fè si ke ou gen yon direksyon kote w prale. Si w ap rive, se te Meksiko w ap rive, se te Cancun w ap rive, m pa konnen kòman w ap rive Meksiko. Bat pou gen yon destinasyon, rezèvasyon dotèl peye, asirans de vwayaj, bat pou gen sa tou. Epi se fini, pa gen anyen, e pa de sòsye, ok? Pa de sòsye. Posibilite jan m di w nan m ban nou san filtè. M pa t ap vwayaje, m pa k ap sot Chili m al vwayaje nan ajans de vwayaj ayisyen, m fini. M p ap diskrimine pyès ajans de vwayaj, mwen menm m gen kòb mwen, m vwayaje kote m vle, m granmoun, m pa ret a moun. Ya. Menm jan w wè tout ayisyen fè vwayaj de ajans de vwayaj Chili, m te ka fè l tou, m pi ajou. M fè pati de ansyen, de elit ayisyen ki soti, k ap viv Chili a. M fè pati de ansyen yo. Paske m viv prèske 7 lane Chili. Mwen konn de bagay yo byen. M pa t gen yon ajans de vwayaj m pa vle Chili. Men tou m pa diskrimine pyès moun ki gen ajans de vwayaj. Men ajans de vwayaj si m t ap bay yon konsèy, voye twòp moun ale Meksik. Lò tout moun parèt sa yo parèt nan yon ayewopò, Meksiken an p ap gade l konsa, Meksiken an pa sòt jan Ayisyen panse Meksiken ki sòt. Meksiken an, okontrè, pou n ta pran Meksiken an sòt, e kote Meksiken an k pran nou kòm moun sòt. Oke, M te gen 2 bagay ki jwe an favè m lòske m t ap ale Meksik la. 1, m gon paquete turístico ki byen prepare e san fwod kòm touris la reyèlman. M ale nan otèl la kote yo di m m ale a, wi m ale. Epi lòt bagay ki favorize m ankò, mwen te gen yon so rantre epi sòti Meksik paske m t ale Avàn. Oke? Ou menm konpatriyòt ki jwenn opòtinite sa a pou kapab soti nan salte a Ayiti, pou kapab soti nan salte a Sendomeng, ou menm vwayaje tèt frèt. E konpatriyòt mwen yo ki Chili a tou pa dekouraje, nou ap viv nan yon bon peyi, nan yon peyi estanda. Respè pou nou, jiskaprezan. Respè. W ap viv nan yon bon peyi, men Amerika rete Amerika. Ok? Respè pou nou. E si nou renmen live lan, otreman di videyo a, nou kapab ban mwen yon like, oubyen ban mwen yon kòmantè, ban mwen yon dislike si nou pa renmen l. E pi si nou pa renmen l tou, pa gen pwoblèm. M pa gen obligasyon pou ke nou ban mwen apui nan yon videyo. Ok? Sa se si nou vle. Ok? Mèsi a vou. Bon kouraj.